Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Hey, hey. Mezanmi, depi maten, m voye Ti Bray la pou l al dèyè yon ti kafe pou mwen lakay lan, l pa janm vini, mezanmi. Hey, hey. Bon, mezanmi, mezanmi. Hey, hey. Jozafa! Jozafa! Hey, hey! Pandan m ap pran ti plezi m nan radyo a, ti grip sa ban m pwoblèm toujou wi. Mezanmi hehey hehey. Pè Tine! Pè Tine! Gason m! Oh, Pè Tine! Oh! Mezanmi Nadè! Apa nou Pè Tine? Sa w fè la Pè Tine? Ah, nèg poze Pè Tine. Apa m pa janm wè w? Nou la Pè Tine, ou konn ba yo. Mezanmi, mezanmi, gade ti bray la. Ah, nèg fin fè gwo gason nèt wi. Mezanmi. Ah, ou konn ba yo. Yo di m se level w ap fè nan kanton an. Ah, ki bò sa frè m? A ki sa? E pa vre. Yo di m ti fanm nazi a se avè l ou ye. Ah, bon, ou konnen, fò n fè ti jèn jèn tou. Mezanmi. E mwen ti bèt w ap gade la bay. Wi ti kabrit mwen mezanmi. Anme sa l ye wi. Li fon ti piti, li fon pòte wi. Anme sa, w pral gen anpil lòt semèn nan. M pral gen anpil kabrit. Manmi ou konnen fò nou fè gradilaj. Ah bon e sa l ye wi. An palan de ti pitit la w ap di a. Wi. Sa w fè konn bay sa menm? Mezanmi m pa tande pale de ou, yo di w ap fè level nan kanton an. Ah monchè. Ti pitit nazi a. Ah men m te gon bagay pou m di w tou Pè Tine. Wi pale avè m gason m. Bay ti pitit sa e bonm pwoblèm. Grip sa bonm pwoblèm toujou wi. Li, m t al pale ak ti pitit la, li di fò m fè yon bagay avè l, m ta, fò m te vin poze w, mande w esplikasyon. Pral di fò m pa met bagay, kapèt, kapèt. Wi, fò m pa mete. Fò w pa met kapèt. Wi. Ebyen depi w wè l di fò w pa met kapèt, konnen se yon sida l vle ba ou wi. Ou kwè sa Pè Tine? Mezanmi. Non gen moun ki di e pye m li bezwen mare avèk pitit. Ooh li kapab sa vre wi. Bon men kisa pou m ta fè nan ka sa? E m renmen ti bray ti gegem nan wi. Ebyen nan ka sa fè l san kapèt. Si w wè l tou pa met kapèt. Non men ou sot pale m de lòt bagay ou di m maladi. Li gen dwa se sida l vle ba ou. Bon m pa. Anben gèlè fò m ta mete may pou mwen. Mete may pou wè. Anben sa l ye wi. Mezanmi. Men apre sa. Kòman w wè malfektè Kosovo anlè a? Bon misye poze l konnen. Nou pa ret sou nèg sa. Mezanmi nonm sa te manke koupe tèt mwen wi. Li kouri dèyè m a yon gwo bout bwa. Bon misye mechan l ye wi. Mesye. Misye se nèg ki pou ale pran kabrit ou depi l jwenn li nan jaden l. Li koupe tèt tout wi. Mezanmi. Li koupe tèt li, li ka jwenn kochon l al bat kochon wi. Mezanmi ou pa wè Mayson li te la l ap vin kote m li pa janm vini. Misye gen al nan teke m ap fè ti jèn jèn tou, ou konnen. Li te di l pral fè yon foto l ap pase kote m la. Bon misye ka pi wo a. Eben gade ale si w wè l wa voye l pou mwen tande. Anben pa gen pwoblèm non. Ok ok. N ap rete an kontak wi. Ok bray pa m ok. Anben n ap pale bèti. Ok gason m ap kite ti kichòy pou ou ok mezanmi. Tout se jenerasyon pitit mwen. O pè Abraham! O pè Abraham! Mezanmi mezanmi! He he! Tout se jenerasyon pitit mwen. O pè Abraham! Yo, sa k ap fèt? Gad Mayson mesye. Sa k cho menm? Ah, nèg poze, gad jan nèg fre men. Bon, sot la, ou sot jere ti medam yo deyò a la. Bon, m sot fon vire deyò a la, men m pa sot tcheke medam. E vre, men pè ti medam mande pou wi frè. Ou pa pou rive misye? Kote w wè l la? Misye gentan ap bay kabrit. M te wè l bò kabrit li, l ap fè kabrit li manje. Fò ta rive kot misye pase l mande m pou ou. Enben kote l m ap rive la. Men apre sa tout bagay anfòm. Tout bagay anfòm. Kijan w jere bagay yo? Ou al lekòl la tout bagay? Wi. Enben sa l ye menn. Kontinye met bèt ou. Yeah, pa gen pwoblèm non. N ap pale. Yeah. Yeah. Ok. Gason m! Kòman w ye la? Mezanmi, kòman w ye maestro? Anfòm wi. Apa depi maten m pa wè w. Ah, mwen la, m t ap fè ti mache nan zòn nan. Ok. Mezanmi, mezanmi, gade jan ti bray la fre. Kote w prale w fre konsa? Ah, m te fè yon vire nan seminè lòt bò an la. Ok. E foto w te di w pral fè, w pral fè li? Wi. A pli ta. Bon, m gade radyo a mwen. M te fèk apenn pran ti mizik la. Radyo a, grip la ban m pwoblèm toujou wi. Gade pou wè si w jwenn jounal la pou mwen. Mèt yo. Gason m. Men nouvèl la wi. Ou jwenn li? Wi. Nou chita vin tande jounal la. Nou menm jèn gason nou pa renmen fè jounal. E bonjou e bonswa, byenvini nan devlopman jounal la. MSPP, Ministè Sante Piblik ak Popilasyon fè konnen pa gen okenn efè segondè nan zafè bat laponyèt. Yon gason kapab bat laponyèt 2 ou 3 fwa pa jou. Rete branche jounal la, n ap tounen nan yon ti bout tan pou rès jounal la. Rete la, n ap tounen pou yon ti bout tan. Hey! M ap bat li nèt!